Tche! Sa k ap fèt? Malad. 5 jou ou di m la wi menn. Sa vle di ou gen 5 jou kouche G. Se moun k ap bezwen bagay sa yo pa ka jwenn yo. Yo, m tèlman ap priye Bondye la menn pou m malad depi 14 inè di maten pou m refè 15 a inè di maten. Yo medam yo fou pou plezi wi menn, tande pisin sesi sela ba 14 14. Mwen menm. Yo, m ap mande Bondye pou m malad depi 14 a inè di maten pou m byen inè di maten 15. Bon m pa jwenn chans sa se ou k ap jwenn li. Bagay serye wi nèg, ou wè sa m fè la nan moman la? M chita nan ti baz la la nèg, m ap bloke tout fanm ki ka anmède m sou telefòn. 14, m ap fout bloke tout fanm, m ap debloke yo 15. Oh, ou pa konn ki nèg sa? Bon, ou pa fè sa depi avan, hein? Blag m ap fè. E mwen, ou bloke m deja? Oh, cheri ou te la? M la. Non, lè m di w m bloke a, e nan baz la m bloke, m ap tann ou a. Gade trap k ap pase m nan kaka koute m telefòn nan, cheri. Nan baz la. Flanke yon kalòt, Mika! Flanke yon kalòt! M jous m avèk moun gade. E nan baz la m di m bloke. Flanke, mwen se mwen pito m se wawa m ta. Kay pa sonnen. Li bloko cheri, li bloko. Kounye a trap. Ou bloke m, e pa vre? Digicel. Ou bloke m. 14 fevriye anivèsè an, men lajan mouye, ou bloke m, pa vre? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Flanke yon kalòt. Ou bloke m. Flanke yon, waw! Ou wè cheri, ou gen tèt di. Waw! Cheri, ou gen tèt di. Flanke yon kalòt, sa w gen konsa? Ou gen tèt di twòp. Non, pa pran nève m, wi. Wè, an se sa w prepare la? Non sèlman 14 fevriye anivèsè m, ou byen konn sa. 14 fevriye sen Valanten, e pa jodi a mwen avè w n ap prepare pou anivèsè sa trap. Se pa ou ki ta fè m sa non. Se pa ou ki ta fè m sa non. Mwen gen 3 jou depi m ap chache w a m pa ka jwenn li sè m. 3 jou, 3 jou m gen cheri depi m ap chache w a m pa ka jwenn li. Ou bloke m, pa vre ou bloke m, m pa jwenn ou nan telefòn, ou bloke m. Ye se bay yon kalòt. Sa pou DJ k ap tcheke m la, m di m ap bloke. Se menm yo menm nan. Ou konn trap. Men gade, gade, tann, tann, gade, gade. Talè, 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 talè. Menm aksyon yo, talè. Sa w gen tou? Sa w gen konpè? Medam yo ap mete m cho la menm, 14 fevriye. Yeah, sa w gen? Yo se yon jou m tèlman pwograme menn pou m fèt ak madanm mwen menn. Jovenel blo m wi menn. Sa Jovenel fè la bro? Jovenel, li kanpe 14 fevriye, ban m montre w yon bagay. Oh. Tchè! Kounye a 14 m pap soti. Mwen te pote 28, i fè i pote 29, i di i retire 14 fevriye. Gade byen, gade ou, gade byen menn. Poko, poko, 13, 15, 28, mezanmi. Mwen ka ti fanm ou kap nèg ka pase may sou mwen. E anivèsè m nan. Bon e anivèsè m nan 14 la. Sa nou pa Lajan pap janm moute, i pap janm desann komè. Nan lage sa sou aksyonè papa. Sa m pa ka konprann nan. Mèsi. Jovenel, Jovenel retire 14 fevriye. Mwen fanm okap. Gade, gade, gade fanm okap, mwen fanm okap, mwen fanm okap, pa konn pwomennen nan aksyon a jèn gason. Tann, tann, gade, ban m di nou bagay byen. Kit, oh, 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 kit Jovenel te retire 14, kit li pa t retire 14, jou sa n ap soti. Jou sa n ap soti. Eskize m, ban m, ban m. Bon, jou sa n ap soti. E anivèsè m nan? N ap soti jou sa. M fè tikè, m prale 13, m ap vini 15. Wè! Nou menm tou wi. Mèsi tande. Mèsi. Sa fini, mèsi. Gade nou tout kite. Medam, medam, medam. Bye bye. Ey, tere kobi. Medam, medam, lanmò pa gen jwèt. Pa ale cheri, vini. Medam, lanmò pa gen jwèt ladan non. Lanmò pa gen jwèt ladan. Ey, tere kobi. Pa jwe 4, 13, n ap vini 15. Fòk bay nou pa ka konprann. Fout yo soti 14 fevriye. 14 fevriye pa nan ajanda moun yo non. Men mesye yo se pa pou wè.